Et Dieu a dit, qui t'a dit que tu es nu? Paske depi w di nou ni, gon bagay ou touche. Kondisyon an, tout sa k anndan pa konn kòman yo ye. Si w jodi a w di ou ni, kiyès ki mennen w a rekonèt ke w ni? E l pral di, la femme que tu as mise à mon côté. Dye pa rele la femme. N ap kontinye. Souvan lè n ap li Bib, pran anpil swen. Ke Bondye beni w aswè a. E Dye pral rele yo nan jijman. Mentnan Dye pa Dye ankò, li jij. E li pral bay Adan santans li. Li di l, piske w te viv avèk bokou de jwa e de plezi, tout sa w te bezwen w te jwenn li, dezòmè, ou p ap jwenn ankò. E si pou genyen, se redi pou al redi pou manje. M pa bezwen fin di tout jijman paske pa gen lè. Dye pral drese l ankò an jij devan Sodòm e Gomò. Li rantre nan vil la, Dye te konnen se jijman li pral fè. Li pase, li jwenn Abraram, li di Abraram, Mwen pa ka kache w anyen paske w se zanmi m. Piske w soumèt a tout sa Bondye di, ebyen, antanke yon òm de Dye nan vil sa a, m a pral regle yon bagay anba a, m oblije mete w okouran. Abraram drese l an avoka. Otomatikman, Dye gentan montre Abraram ke li drese l an jij pou jije Sodòm e Gomò. Abraram drese l an avoka pou l defann yo. Ke Bondye beni legliz la jodi a. E otomatikman l drese l an avoka, men lwa posede Abraram itilize yo ka sèlman defann Lò, men l pa ka defann Sodòm. Posede Abraram itilize yo ka defann Lò ki te sot lakay li, ki te separe avè l nan dezè a, men l pa ka defann madan Lò ke Lò te jwenn Sodòm. Bondye beni nou. Amen. Paske madan Lò pa t avè l non lè l t avèk Abraram. Lò pa t ko gen madanm. Se lè Lò chwazi plèn nan, Lò jwenn sa anba. Bondye beni legliz la. Amen. Amen. E Abraram drese dè lwa, dè liv de lwa, li drese yon pwosedi a Dye, li defann Lò e sè de fi. Men madan Lò, lwa a pa t aplikab pou li. Madan Lò rete. Mentnan, gen plizyè kote ankò Dye drese l kòm jij ke m p ap gen tan rive paske pa gen lè. Dye pral wè l fè jijman twòp, Dye deside voye yon avoka ki dwe plede pou tout limanite. E vwala ke l chwazi Jezi. Ke Bondye beni legliz la. Li chwazi Jezi e l voye Jezi pou vin plede pou mwen, pou ou, pou li, pou yo. Men, malgre Jezi plede, gen jijman Jezi fè pa defo. Jijman l fè pa defo a, ki jijman l ye? Se yon jijman ki fèt menm si w pa la. Yo pwononse dèyè w. Lè Jezi te nan tribinal kay Pilat la, Jezi te parèt kòm viktim. Men Jezi tou devan Pilat kòm viktim, Jezi devan ledyab kòm avoka. Pilat di, lwa ke Jezi aplike yo pa pou li, li pa ka defann li paske li pa konnen l. Se lwa dè Jwif. Epi di l voye l bay Àn. Lè l rive kay Àn, Jezi kanpe ankò devan Àn kòm yon viktim, men devan ledyab kòm yon avoka. Àn di, jijman an twòp pou mwen. Tounen l bay Pilat. Ke Bondye beni legliz la. Poukisa? Paske dosye akizasyon yo twòp. Chak akizasyon gen tèt pa l. Legliz la la? Amen. Chak sa yo akize w, li genyen pèn. E Jezi rann tout bagay, li ranmase globalman, epi l pote fado a sou do l kòm viktim. Men devan le trône de Dieu, li drese kòm l'enfant chéri de Dieu. Devan Kayif, devan Àn, devan Pilat, il est coupable. Men devan le trône des démons, il est avocat. E l kanpe, lè l drese langaj li devan Pilat, Pilat pral reprezante mond envizib. Pilat pral reprezante le dyab. E Pilat pral di Jezi, Èske w pa konnen m gen dwa pou m kondane w e m gen dwa pou m libere w? Jezi leve tèt li, li di Pilat, Non, ou pa kapab. Li di, Si w wè m devan w jodi a, se paske Papa m met sou do m yon chay. Li di, Si w vle m pran pouvwa pa m pou m aplike l avèk pouvwa w genyen an, m t ap sèlman di Papa m voye pou mwen en tyè danj, m t ap efase nou tout. Se pa paske m devan w nan pou w konnen ke w ka deside sou mwen. Pa fè sa. Mwen pote fado yon moun, w ap jije m selon pèn moun yo m pote a. Men sou mwen, non. Kèk kri alelouya. Voye yon kri alelouya. Voye yon kri alelouya. Non! E pandan Jezi fin di sa, madanm Pilat parèt, li di, Cheri, mesye sa k devan w lan. Retire kò w nan dosye sa a, tande. Ou plase pou pwononse yon vèdik la a, men ou pral fè l selon lalwa. Si w fè l selon lalwa, misye ap soti inosan. Kèk legliz ap la. E an verite, li inosan. Ou vle aksepte tande sa Jwif yo di w, ou pral trete misye selon koupab. Yèswa, mwen te nan yon jijman pou misye. Nan tribinal yo te drese m nan e yo te pèmèt m asiste a, misye te inosan. E si l inosan, yèswa nan tribinal la, jodi a anndan lakay mwen an, misye pa ka koupab. Pilat deplase, l lave men l, li di, Se pa mwen non vle touye l, men se chay ou pote a. Legliz la la. Li di, Ni lalwa dè Jwif, ni lalwa dè Women, youn pa gen plan pou yo touye l. Li di, tèlman pa gen plan pou touye yo, li di, Izrayèl, mwen konnen se yon koutim chak ane pou nou lage yon prizonye. Men nonm sa a, pa gen lwa non pou jije l la. Ban mwen fè nou plezi, lage Barabas pou nou. An nou chwa non. Yo di, o, Barabas peche pou tèt li. Zak Barabas te fè yo se zak pa l li te fè. Men misye pot zak anpil moun sou do l. Legliz la pa la. Si w lage Barabas, ou pa touye misye, chay ki sou do l la, l pral mete l atè, l ap tonbe sou do nou. Enben, piske misye te vin ede nou pote, li ka rive avè l. Legliz la pa la. Si l ka rive avè l, kite l ale. Ban nou Barabas pito fè 2 jou avè nou. Menm si l touye nou, sa pa pwoblèm. Yo di, Krisifye Jezi, lage Barabas. Le Seigneur dans son amour infini jwenn Jezi ki jwenn yon jijman, yon kondanasyon ke l pa merite.